Mèt Nathan, ou panse ke petisyon sa a raple Kylian Mbappé l dwe desann sou tè paske nou pral wè hashtag Mbappé a, men lè yon jwè tankou Kiki Mbappé yo te vle epi gon moman pou yon fanatik gen jwè sa nan men l epi gon moman l di banm ka la, ou kwè ke pou moman sa fanatik Real yo fache avèk Kylian Mbappé, konbyen ou te di petisyon an ye? Konbyen moun? 2 milyon 500 mil moun yo te di nou talè a. M panse Mbappé pran nan pwòp pyèj li. Depi lè Mbappé fèk kòmanse karyè li, misye kòmanse l avèk otou de li yon kominikasyon trè agresiv. Se di Mbappé se yon nèg ki tou piti, l di w paske yo di l li jèn nan Monaco, fò l pran tan, gen de match li gen dwa poko ka kòmanse yo. Li te gen fameux, moi tu me parles pas d'âge. Tu es bon, tu joues, tu n'es pas bon, tu joues pas. E se konsa misye te. E ou gen enpresyon gen awogans nan pawòl yo, men ki se pa. Voilà, se konsa misye kòmanse. E machin kominikasyon misye a, li tèlman se yon machin ki te metrize kontèks fransè a, sa te fè ke a chak fwa genyen de pwoblèm nan vestyè yo, enben li te toujou, pwoblèm sa yo te toujou dirije sou koyekipye yo. Pa egzanp, lè vin gen pwoblèm nan vestyè PSG, kiyès ki pran tout frap yo, se klan sid-ameriken an k pran. E kòm, e dayè o final, yo demantle klan sid-ameriken an. Neymar toujou di youn nan bagay ki make l nan PSG, se paske fanatik al fè manifestasyon devan lakay li, y al mande pou l kite ekip la. Alòske pandan tout tan sa yo, Mbappé toujou trè trè pwoteje pa laprès fransèz. Men afòs ke misye. Men bay m reyalite a non. Non men. M vrèman pa vle. Non, non, non. Men tande, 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 tande. Ki kontrè men. Se nan anchènman m prale. Wi, paske. Afòs ke misye. Si se konsa w fè l la. Kite l avanse, James. Men poukisa lè w ap pale a, mwen kite w pale totalman? Ou menm poko di 2 fraz, ou pa t di w pa dakò. Mwen nan mitan pou m mete ti wola. Wi. Afòs ke misye ap miltipliye eksè yo, m panse Mbappé fini pa ekòne pwòp imaj li. Sa vle di imaj ke l te genyen, l'enfant de Bondy, star boy la, misye abime pwòp imaj li. Paske fò n sonje wi lè misye nan PSG, Thierry Henry retire misye nan yon match, misye pa kontante l li pa kontan non. Misye al monte, misye kite ban touch la, misye al monte nan tribin, misye abiye l, l al monte nan tribin ofisyèl la, l al chita bò kot fanmi l. Sa vle di kamera match la soti sou, kamera yo soti sou match k ap jwe a, kounye a se sou Mbappé ki chita nan tribin ke l ye. Misye toujou ap miltipliye sòti sa yo. Fwa sa a nan ekip Real Madrid la, misye kòmanse avèk yon seri de ti jès. Ou sot pale de like la, men gen evènman ki rive avan like la. Premye evènman ki rive avan like la, se ke Arbeloa mande misye pou l al jwe sou kote dwat la pandan match la. Ou nan betis la. Misye pa vle. Misye fè tout match la, misye jis kanpe. M poko janm wè yon gwo jwè ki konn pa dakò apa. Men kite m fini non kamarad. Men wè se kòman ale, Kite m fini. Mwen di w son siksesyon de ti bagay ki mennen sa. Ou pa ka rete nan istorisite. Men Tini, misye kanpe deyò a, misye kanpe sou liy nan. Non sèlman misye pa janm jwe, misye renneke tann match la fini, misye retire mayo a l bay li, epi misye tou rantre. Sa e match betis la w ap di la. Lè Arbeloa di ke istwa ekip sa, li pa konstwi sèlman Se jwè ki mouye mayo ki konstwi istwa klèb sa. Se pa nèg an smoking ki konstwi istwa ekip sa. Se di l ap di Mbappé, ta diva ou p ap ka vin fè l la. E lè misye pati an Sardaigne, se ekspre l fè. Pa gen anyen de aza nan kominikasyon Mbappé. Mbappé se yon nèg ki tèlman entèlijan, Mbappé te ka bouke ale an Sardaigne, li fè l de manyè trè diskrèt. Se la m pa dakò ak misye. Moun pa menm konnen si l t ale an Itali. Sitou vwayaj nan peyi Laswèd la. Se eksprè misye fè. Misye avèk yon atitid selfish pou l montre sa k ap fèt la, li pa ladan l, epi l al mete l an sèn an Itali. Men malchans pou misye, sa l t ap tann ke sa pwovoke a, se pa sa l pwovoke. Li vin pwovoke on defèleman kont misye. Moun Real pap janm bezwen pou Mbappé al nan Real. Al kite Real, bon li kite Real li pral nan lòt rival Real. Li pral nan lòt ekip anfas li, non. Se jan w di a Bertinie. Se di yo di misye ke si ou vle rete la e jwe la, non sèlman swe mayo, fòk ou konpòte w tankou dabò yon jwè foutbòl e pa met nan tèt ou ke ekip sa, ou lontan pi gran pase l, sa vle di tout sa w te konn fè nan PSG, yo te konn pase yo pou ou, paske se ou menm, paske w se la star, yo di misye ke nan Real Madrid, li p ap ka fè bagay sa. Ou te gen yon rebon t ap pran, pa pran twòp tan. Non, m panse ke m pa pran. Kounya. Mwen.